Fi gen yon defo. Ou konn tande yo di konsa, gen jou bese leve? Enben, fi gen yon jou l rele l, se bale jete. Depi se sa w gen anndan kay la, yon ekip papye w gen dosye w sere, se rete w rete w wè, yo mete yon bout pantalon sou yo, yo mare tèt yo avèk yon mouchwa, epi y ap debarase tout bagay ou gen anndan kay la. Move chans pou ou menm, si machin ou an se yon boloko, ou gen de twa pyès ki anba kabann nan, yo rale tout ak bale, se voye y ap voye yo jete. Si move chans pou ou, ou pa la ou tou pèdi yo. Kou ou parèt lè w gade w jwenn papye w nan fatra, pyès machin ou gentan atè, se jete ou pral jete yo, se kouri pran kouri al sere. Wi, wi, pa gen depo la, e al mete l yon kote, m pa gen depo la. Ok, lè yo fè sa, yo menm yo pa gen fatra? Yo pa gen fatra yo menm? Al sou kwafez pa fi a pou wè. Gon ekip ti biblo kase, yo la, yo pa janm jete yo. Gon ekip boutèy deyodoran vid. Ki pa gon flit ladan l ankò. Tout la sou kwafez la. Deyodoran poud. Depi w al chache, pou w al pran yon peng, oubyen w al pran yon bwòs tèt, depi w annik foure men w, tout bagay sot tonbe. Sa k fè yo ka sot tonbe? E paske yo pa gen anyen ladan yo? Poukisa yo pa jete pa yo? Yo gen 18 boutèy pafen. Si w melanje tout 18 la ansanm, li p ap ba w 2 kiyè pafen. Sa k fè yo pa janm jete boutèy pafen vid yo? Yo di w konsa wi, pafen sa a se yon pafen y ap chache lontan. E yo kenbe boutèy la pou yo kapab bay achte l. Wi, li gon moun ki pral an Frans, l ap bay achte li pou l ka sonje non an, li kenbe boutèy la. Manti! Se pou yo ka montre valè pafen yo genyen. Chak pafen yo ret yon sèl flite. Yon sèl ti flite, yon demi flite. Yo pa janm jete pafen pa yo. Yo pa jete vye boutèy vid yo genyen. Men nou menm nou lanse yon operasyon kounye a la ki rele Debarase kwafez. Nou ba nou 3 jou pou nou clean kwafez yo avèk pil vye bagay nou gen ladan yo a. Si e pa sa dechoukaj. Dechoukaj sou kwafez. Dechoukaj.